Hello mes chéris, kòman nou ye? Kiyès ki ka di m kijan plant sa rele? Plant sa se yon plant ki santi bon anpil anpil, yon fèy te. Se pa yon plant pou yon moun pa ta sipoze gen lakay ou. Chak Ayisyen natif natal, li mèt kèlkeswa kote ou rete a, li mèt se nan yon ti po ou ka grandi plant sa. Epi sa m renmen avè l, nenpòt ti branch ou plante, ou mèt kase yon ti branch ou plante l nenpòt kote, l ap pran. Nan peyi m yo rele fèy sa melis. M tande nan lòt peyi, gen lòt kote an Ayiti, yo rele yo, yo rele l van. Bon, m pa t konn non sa. Se yon moun ki di m nan peyi l yo rele l van. Men nan peyi m, kote m soti a, anpil lòt moun tou an Ayiti konnen l sou fèy melis ki santi bon anpil anpil. Ebyen m ap ankouraje w grandi ti plant sa lakay ou. Li mèt nan yon po, si w nan yon peyi fredi, mete yon ti po, mete l nan yon po, lè fredi wa antre l pou l pa mouri. Ti plant sa ou ka bwè ti te avè li, chak jou ou bwè te w, se yon te ki bon pou kè anpil anpil. Gen yon doktè mwen tande ki t ap pale de sa, epi m tou vin fè ti videyo sa pou m pataje l avè nou. Jan plant sa bon, ou ka bwè te an anpil, li bon pou kè. So mes amours, mwen kontan pou m te avè nou. Ou menm ki t ap gade videyo sa, pataje l a yon lòt moun. So see you nan yon lòt videyo. Ciao ciao!